Jodi a nou gen yon dilèm devan le maryaj. E nou gen anpil maryaj ki pa reyisi. Yo pa reyisi an se sans, to de divòs la, to de separasyon an, to de dechirure la, to de mezantant lan, li ase elve nan kan pa nou an. Pwoblèm ras la e kretyente a devan le maryaj la, sa vo lapèn. E sa mande nou pou n fè yon rekil jiska lorijin, pou n etidye les 5 images de mariage. Gen 5 imaj de maryaj. Gen maryaj orijinal, gen maryaj sosyal, gen maryaj relijye, gen maryaj kretyen. Anfèt, 4 imaj de maryaj. Maryaj orijinal, maryaj sosyal, maryaj relijye e maryaj kretyen. Lè nou pran maryaj sou le plan orijinal, les premiers moments de mariage, kote pa t gen legliz, pa t gen prèt, pa t genyen okenn konsansis relijyez, yo te fè maryaj la o nivo familyal. E se te yon gran paran ki te konsanti. E kòman maryaj sa te fèt? Li te fèt an rezon de òd jeneyalojik. Lè nou di òd jeneyalojik, nou di ke yo pa t marye paske fi a te bèl, mesye a te byen kanpe, non. Yo te marye nan yon kanal jeneyalojik, se ras la ki te fè l. Gen de moun ki pral marye, se pa yo k antann an rezon youn te di l te renmen lòt la, men se ras la, se fanmi an ki kolabore, ki mete de moun sa yo ansanm pou yo marye yo. Sa se maryaj orijinal. Ou konn pral marye a yon moun ou pa rekonèt li, se pou la premyè fwa ou wè l. A mon avis oubyen selon notre société, yo estime sa se yon risk poutèt ou pral marye a yon moun ou pa rekonèt. E poutan, malgre ou pral marye a yon moun ou pa rekonèt la, men maryaj sa te pi dire. Poukisa l te pi dire? Paske sou chodyè l te chita a, sou 3 wòch li te chita a, li te reyèl. Paske pou yo marye, pou dam sa marye pitit li avè pitit lòt la, fò l konnen tout kalkil jeneyalojik la. Fò l gen tout perimèt familyal la devan l, paske yo pa pral riske marye 2 moun epi anndan fanmi sa gon aryè vòlè, gon aryè visye, gon aryè wangatè. Yo p ap fè sa. Paske maryaj sa yo fè li nan yon paswa. Paswa sa kisa l ye? Yo retire tout gwo tèt yo. Dènyèman m t ale ki kote sa? E nan Plato Santral, gen yon jèn gason ki renmen yon jèn fi. Li tonbe amoure pou li, epi li ta renmen pou y al fè reprezantasyon pou li. Lè yo etidye, yo jwenn granpè mesye a te vòlè yon bèf. Sa bloke maryaj. Sa bloke fiyansay la. Paske, lè w pran maryaj orijinal la, li te tèlman chita li menm. Maryaj orijinal la pa t chita sou bèl fòm pou rad abiye, non. Bagay sa se fitilite. Yo te chita sou diyite, sou onètete, sou respè. Se sa k fè nou menm, lè n ap etidye premyè pati maryaj la, nou rele l ki maryaj li ye? Maryaj orijinal. E maryaj orijinal la, ki sa l te ye li menm? Li te odebi. Li te odebi, epi li te chita sou yon baz reyèl. Maryaj orijinal la, premye pati maryaj la, ou te jwenn maryaj la te dirab jiska la vyeyès. Paske l te chita sou yon bòn baz. Men amezi ke le tan ap elaji, tan ap elaji, tan ap elaji, li vin ba nou nesans a dezyèm maryaj la. Se maryaj sosyal la. Sosyete a, lè l vin antre nan maryaj la, li vin deteryore l. Kòman l vin deteryore l? Li vin kanpe sou aspè ekonomik, lajan, lajan, kòb, e byen, konbyen tèt bèf. Li vin gate l. O pwen ke maryaj orijinal la jodi a, li tèlman antrave kretyente a, lè maryaj la ap fèt jodi a, tout moun wè, depi nan imay maryaj la, ou wè e de malere k ap marye, depi nan imay maryaj la, ou wè se de gran nèg k ap marye, depi nan dekorasyon legliz la. Ki jodi a, ofiramezi maryaj la ap deteryore, maryaj la ap deteryore, l ap pèdi aspè orijinal li. W ap jwenn yon jèn gason renmen avèk yon jèn fi la, epi l ret konsa, l kite sa avè l, poutèt paran e jèn fi a mizerab. Pa gen nèg k ap vle antre yon kote pou l pa jwenn yon zo pou l souse. Se yon kesyon zo souse. Jodi a, pa gen pèsonn ki dakò pou l redi. E ki vin antrave nou nan dezyèm maryaj la. E twazyèm maryaj la ki yo rele maryaj relijye a, maryaj relijye a li menm, ki pwoblèm li vin bay? Ou vin wè gon diskriminasyon nan legliz yo, nan relijyon, lè relijyon vin antre nan maryaj la, li dekore l twòp. Twòp bagay, twòp repetisyon pou maryaj, twòp bagay. Fè maryaj la twò senp pou yo mete l nan tout bagay sa a. E ki vin fè tou, lè yon nonm pral marye, li tèlman ap bat pou l fè yon maryaj sanblab a yon maryaj li te wè avan yè, li konn ap pran tan jiskaske fi a konn vin vyeyi nan men l. Fi a konn vin sanble manman l, sanble grann li. Sa se sa k genyen, l ap tann nan sanble, nan plede tann, paske li wè kòman yo marye. E poutan, nan katriyèm aspè maryaj la, e ki maryaj, m ta di, kretyen an, maryaj kretyen an li menm, li pa chita sou tout bagay sa w te wè a, e maryaj kretyen li ta prèske sanble a maryaj orijinal la. Ou ta pran dènye maryaj la, katriyèm pwen maryaj la, maryaj kretyen an, li prèske sanble avè maryaj orijinal la, paske orijinal la pa t kanpe sou byennèt, pa t kanpe sou anyen, men li te kanpe sou onètete. On nèg onèt, on nèg pwòp, on rid travayè, yo, l ap, l ap dakò pou marye l avè dam sa a, e fanmi sa pase onèt pou l marye tou. Pou l marye pitit li avèk mesye sa a, paske li jwenn nan misye yon onètete. E nou gon, nou gon lòt aspè maryaj wi. Maryaj komèsyal la. Lè maryaj komèsyal la, nou oblije pran maryaj sa a. Kòman nou pran l nou menm, se paske li gon pòte etranje ladan l. Pòte etranje la l gen ladan l nan, ou jwenn entèl vin sot kote l soti, li vin marye. E pandan l vin marye a, bon, l ap, l ap pral pati, l ap pati, la gen pou l pati. Tout sa se pwoblèm. Dyaspora vini. Nou menm lè n al laba, nou fè de gran konferans laba pou n di yo li pa pridan pou yon nèg sot laba vin marye avèk yon fi ke l pa ka pati avè l. Paske lè nou pran maryaj, e senkyèm aspè maryaj la ke m ta di maryaj, kòman m di? Maryaj komèsyal la, eleman sot laba l vini, bon, poutèt li gen lajan, li se, li se yon dyaspora, tout fanmi ouvè bra ap tann li. Men ki pa byen. E dayè, ou pa marye yon moun ou pa konnen. Ou gen dwa pase yon moman avèk yon moun, men fè vi w avè l. Paske fè yon moman avèk yon moun, nou t al yon joune, fè yon ti tan la, nou fè yon dyalòg la, pale la, nou yon kamaradri la, epi finalman, aprè midi rive, tout moun gaye. Men lavi, e pa gen nou yonn la k konn dimansyon lavi. Lavi petèt trè kout, lavi petèt trè long, lavi petèt retresi de fason diminye. Se sèl Bondye ki konnen les dimensions de la vie. Sela vle di si n ta vle ajoute yon senkyèm imaj de maryaj, nou t ap di maryaj komèsyal. Maryaj komèsyal sa a, en, komèsyal sa a, sou ki sa l chita? E se tray sa n ap pase la jodi a nan maryaj komèsyal la. Maryaj komèsyal la, li kanpe sou enterè. Jodi a, anpil nan nou menm, anpil nan mesye pa vle travay ditou. Nèg yo pa vle travay non. Nèg yo vle jwenn yon bagay tou fèt. E medam yo tou, yo pa vle ede yon moun travay pou nou sot yon bagay. Yo jwenn yon nèg tou pare. W a wè yon nèg ki vin la, li vin la nan konvansyon la, epi l pake gwo machin li deyò a. W ap wè tout medam yo vle l wi. Tout medam yo vle l san yo pa konn ki tè k donnen l. Paske gen yon teren k donnen yon moun, li pa ka sot yon bon moun. Swivan teren l sot ladan l lan. E jodi a nou menm nou ankouraje medam yo, yo pa vle travay ditou, yo pa vle, e mesye yo plis, yo plis pa vle travay, yo plis bezwen yon bagay tou pare. W ap jwenn yon dam la, madanm, manman n se yon gran komèsan la, manman n ap debake konntenè la, gaye lari a la, w ap jwenn tout nèg vle dam sa paske yo jwenn manman n, men manman n plen. E w ap jwenn yon nèg ki te renmen avèk yon ti dam, e pandan l te renmen ak ti dam nan, epi ti dam nan pa fè l anyen. Men poutèt li jwenn yon zo pou l souse devan an, li chèche tout jan pou l ba ti dam nan tout defo pou l ka rale kò l. M sonje, m sonje madanm sa m mare avè l la, lè, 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 lè m gen pawòl avè l, manman m pa vle. Manman m pa vle, epi anpil gran medam vle m. Anpil gran medam vle m, anpil gran medam pote avans ba manman m, epi manman m se yo l vote. Men ti dam sa a, manman m joure l nan lari, manman m fè l malonèt paske li pa posede anyen, se lekòl li ye. Si l ta dwe gen yon bagay, se liv li genyen. Men lè m gade m wè manman m chanèl. Paske lavi demen an pa depann nan kote w te jwenn yon zo pou souse, men l depann de fèt ke w ap travay e non sèlman travay, vous avez l'appui de Dieu. La réussite de demain c'est l'appui de Dieu. Se apui Bondye a ki pou debleye wout la kòm nou jwenn nan Sòm 90, nan Sòm 90 vèsè 17 li di, Que la grâce de l'Etènèl notre Dieu soit sur nous, affermis l'ouvrage de nos mains. Oui, affermis l'ouvrage de nos mains. Sòm 97 la li mande, si pou reyisi dan lavi demen, fò Bondye prete w bra li. Ou mèt te konn travay, ou mèt te sesi, ou mèt te sela, si Bondye pa ba w pase, paske lese pase nan Bondye pou w jwenn li. Men jodi a n ap viv nan sosyete, tout moun dè kras. E nou gen yon lòt tretman pou nou fè. Pa egzanp, nan Sòm 90 la ki di, Sòm 90 la ki di, pou nou reyisi, il fallait que Bondye asiste nou, Bondye afèmi nou, Bondye beni. Paske ou gen dwa travay di men sa w fè a pa ka itil ou, paske gen twòp baryè, gen maladi, gen vye nouvèl, gen ka de mòtalite siksesiv. Ou konn pèdi 3 moun ou nan yon sèl mwa. Kote w pral a reyisit la la devan gwo ka sa yo? Avan yè m t al nan yon antèman la, yon pastè, manman n mouri, li gen 2 frè l ki mouri tou, 3 sèkèy, 3 kadav. Menm si pastè sa te yon ekonomis, men kou sa k frape l la, l ap fè gwo depans wi, 3 sèkèy. Nan menm peryòd la, nan menm peryòd la, pou anpeche li pa, li ta fè tout ansanm, li ta fè yon sèl bagay la, ou konprann? Men, an konpatiman pa rapò a kilè yo te trepase. E ki fè jodi a, lè w wè yon nonm gon ti fasilite, pinga l al, pinga l al ilizyone tèt li pou l al di se paske, non, Bondye k ba l pase. E Bondye k fè pa li. E jodi a nou menm nou gon konsèy pou n ba mesye frè nou yo. Ki konsèy pou n ba yo? Frè nou yo demisyone. Nan ki sans yo demisyone? Lè nou pran òd de la kreyasyon an menm, lòm nan menm se le solèy. E lòm nan li mandate pou l redi e pou l pouvwa o bezwen de la fami. Jodi a nou jwenn yon refren k ap fredone nan mezon yo, nan fanmi yo, poutèt nèg la se li menm sèlman k ap redi a, li joure dam nan. Li di dam nan konsa, an ban m yon bwat alimèt tou! Se yon pwoblèm kiltirèl. Paske lòm nan menm, se le solèy ki briy, la femme c'est la lune pour présider à la nuit. Sela ve di, mesye, met gason sou nou, boukle tay nou, touse ponyèt nou, paske nous ne sommes que des mandataires pour subvenir aux besoins de la famille. E pa di dam nan, ah, ou pa degaje w, ou te chita lakay la, ou pa degaje w, se mwen menm sèlman, menm yon balèn, menm yon bwat alimèt. Sa pa byen. E legliz responsab pou l drese mal sa. Poukisa pou legliz drese li? Paske gen anpil fi k pa viv nan kay la, poutèt li p ap travay, poutèt li p ap touche. Epi li santi l jennen, kounye a l oblije al chache yon ti dyòb, li oblije al demele l nan lari a, epi timoun yo peye sa. Depi yon mezon gen 2 chèk k ap antre, se timoun yo k soufri sa. Paske manman, pa gen yon moun ka ranplase manman. Pa gen yon bòn ki ka ranplase manman, pa gen yon gran sè ki ka ranplase manman, pa gen yon granmè ki ka ranplase manman. E nou mande si ta, si toutfwa ta gen yonn nan mesye la yo konsa, k ap repwoche madanm nan poutèt li pa travay deyò. Nou vle di l, dam nan travay, tande, lè l prepare manje a alè, en l travay, tande. Lè w vin jwenn nan tiwa amwa a, ou jwenn slip la byen pliye apa yon kote pou mete l, se pa ou k lave l, dam nan tra. Lè o kou de la nwi pandan nou sou kabann ansanm, epi lè w vire nan nwit la epi w grate l, ou grate l, sa vle di se yon langaj, se yon langaj matrimonyal, sa vle di ou gen yon dezi sou li, e lè l reveye l ba w fas, epi sa w konnen k ap fèt la l fèt, li tra? Ok, ok. Alò m ta renmen pou mesye yo plizoumwen e modere e menm teke fren e kòman m ta di e aji avèk bokou pli de respè dan la fami paske gen de bagay nou pwononse nan fanmi an n ap ofanse kè e dam sa ki nan kay la ki madanm ki marye avè nou an lè l bezwen fè yon jès avè fanmi n pa voye l al travay retire jès pou l fè a fanmi n nan nan ti kòb k ap antre a paske l travay. Gen de malonèt, gen de desepsyon w pran nan lari a, epi lè w vin lakay la, epi gen yon souri dam nan resevwa w, li tra. Paske gen yon dènye kout cheri dam nan di w, gen yon desepsyon fò nan travay la. Cheri sa a li di w la, kòman w ye, kòman w fè jounen an ye, okontrè m konn depi a katrè la m konnen w t ap vini wi. Sa renèt ou. Li tra. M ta renmen n antre sa nan sistèm nou. Paske nèg mal edike, nèg mal prepare, gen nèg ki mal prepare wi. Paske lè nou pran pwoblèm ayisyen an menm sou le plan kiltirèl, talè yo t ap etidye kilti la nan afè mès, nan afè abiman, men lè nou vle pran kilti la nan sans inivèsèl li, kounye a w jwenn yon reyon kiltirèl, yon jèn gason ki leve, depi l leve se manman l sèlman l jwenn la, li pa konn sa k rele ekilib familyal, epi w al marye a nèg sa a. Se yon gwo pwoblèm wi li ye. E yon nèg ki leve pou kont li, tankou yon flè sovaj, tankou yon melon ki donnen nan raje, pou w al fè l ramne dan la fami, Se pa de ansèyman non pou ba li. Se ekilib familyal sa a. An nou pran de antite. An nou pran, m pran Fleury, m pran Geris. Geris. M pran Fleury, m pran Geris. Fleury, ou wè kijan mouche gwo, Kanpe, kanpe Fleury. Ou wè gwosè nèg sa a? Misye gwo tou, m p ap pran misye. Kite m, m p ap pran, tande. M pa pral pran de gwo nèg. Kite m pran misye. Kòman w rele, Move? Johnny. M pran Fleury. Depi sou imaj Fleury, ou wè se yon nèg ki plante bò zèb, bon zèb, epi dlo fre, bò larivyè an kèlke sòt. Nan, kanpe Fleury. Nan frechè misye, se yon nèg ki anba gwo lawouze. Johnny kanpe. Lè w pran Johnny, petèt Johnny ka vini tou wi. Men an atandan, dans ce présent moment où Johnny devan nou la a, il y a une grande différence entre Fleury et John. Bon, n ap pran Fleury kòm yon jèn eleman ki leve nan ekilib familyal. Li leve jwenn manman l, papa l epi marye. Nou pran Johnny ki leve kòm yon anfan monoparantal. Sèl manman l li jwenn k ap fè yon ti komès avèk yon ti chodyè manje. E tan byen ke mal, misye al lekòl nan di. Bon, si Johnny ta santi sa lou pou li, kite m pran mwen menm. Ou konprann? Leve vini lakay la, sot lekòl, pa jwenn anyen. Ou konprann? E finalman, epi Johnny vini nan kontinye lekòl li, l al nan yon pansyon, l ale, li fè tèt li nan yon pansyon. Men, nan kanal ki kondui a pansyon an, jiskaske Johnny vin sanble yon moun la, li pa konn sa k rele atachman matènèl, oubyen patènèl, oubyen marital. De antite. Fleury vin rive demen, li vle fè vi l, l ap marye. Ou konnen imaj maryaj Fleury a ap bokou plis soulaje ke imaj maryaj misye a. Paske imaj maryaj misye a ap reflete sou tren de vi ke l te mennen pou rive jiske la. E jodi a, legliz pa fè lekòl la, legliz te dwe fè yon lekòl prenipsyal pou ede nou, pou ramne nou. Paske misye li menm, Johnny, ki pa leve an fanmi, li leve pou kont li a la. Yon fi pral pran l la, fi sa ap nan di. Paske Johnny pa konn sa k rele ekilib familyal. Nou mèt chita, nou mèt chita, mesye. Paske legliz, sa w wè n ap pale yè, n t ap pale legliz e se responsablite a, nou pran n tankou bagay konsa, konsa. Legliz se yon bagay sistematik. Se pa de eleman k anndan legliz la, non. Lè w pran legliz la kòm yon ansanm, legliz la kòm yon ansanm, epi anndan ansanm sa a, w ap jwenn plizyè eleman, plizyè eleman anndan legliz la. E tout eleman sa yo, ou pran aks sa a, se aks sa a, se anndan aks la, tout eleman sa yo vin ajiste. Pinga w al vin pran legliz la nan sans chante, adore, louwe non. Se pou pran legliz la pa konpozan. Pa konpozan, pa depatman ou pa seksyon. Se konsa pou w wè legliz la wi. E jodi a, lè yo pran legliz la nan globalite l, nan sans yon gwoup moun ki vini nou chante, nou adore a, se pa legliz la sa non. Paske lè w pran maryaj la, se yon antite de legliz, fò n ta trete l. Fò n ta trete maryaj la. Pa egzanp, yon nonm ki marye avèk yon dam, nèg sa se nan chanm gason li leve pandan tout peryòd vi li. E finalman, kounye a li rive lè, nan yon dezi, nan yon ensten seksyèl, li bezwen yon fanm, li pral marye. Dam sa ap nan di a nèg sa wi. Paske nèg sa pa konn sa k rele ekilib familyal. Li pa konn sa k rele balans, se pou kont li l leve. W a imajine nèg sa ki leve pou kont li nan yon pansyon, se yon òm de prensip li ye. Li pa kwè nan okenn amoni familyal. Paske lè nou pran amoni familyal la, nou vle pale byen. Lè w an fami, pa gen moun ki gen pa. W a sezi wè, e demwazèl sa pral nan kou, epi l prete kòsay gran sè l li met sou li. Paske ekilib familyal la antann ke nou youn pa gen anyen, men tou sa k gen l pou nou tout. E tandi ke nèg ki leve pou kont li a la, li leve nan chanm gason, li leve nan pansyon sa a, li pa kwè nan pataj, li pa kwè nan ekilib familyal. Sandal li pou li. Flach li pou l limen pou li. E l gon prensip, se yon òm de prensip li ye, sou lento kay li a, men alimèt li, men flach li, epi men bouton limyè l. E li fin benyen, men tou de sandal li devan kabann li. Pandan l pral met soulye l nan pye l, epi l retire sandal li, epi li pran soulye l, li met nan pye l, men sandal la toujou la, la. E tandi ke nan ekilib familyal, sandal sa pa konn nan konbyen pye l ap pase. Men legliz, sa w ap fè nan sa? Legliz sèlman marye moun yo, men l pa konn kòman yo viv, li pa konn si maryaj la reyisi, si maryaj la pa reyisi. Depi moun yo te fin sot legliz la samdi swa y ale a, legliz pa konn ki kote, nan ki kwen moun sa al leve. E poutan nan kwen y al leve a, se batay, se goumen, se dechire. Okontrè, nèg la gentan jwenn manman l lontan. Dam nan avèk pitit la, dam nan kèk fwa de timoun yo ap dòmi pou kont li, nèg la gentan ale, li pa konn sa k rele sipò familyal, li pa konn sa. Legliz pa di nou anyen, alò ke legliz te dwe fè yon lekòl pou yo ta rele lekòl sa lekòl marital, lekòl prenipsyal, legliz pa fè anyen nan sa, sèlman l marye moun yo. E ki fè gen anpil maryaj ki pa reyisi, devan le trône de Dieu, devan le tribunal de Dieu, pastè a pral reponn prezan, paske nan sajès li se pou l te wè moun sa yo, yo pa t sanble pou yo marye. E moun sa pa gen abilite pou yo te marye, pou nou marye fò nou parèy. Pou nou marye, fò n sanble, menm jan sou le plan mekanik, boulon an pou l vise, fò l jwenn filyè a. E si l pa jwenn filyè a, se fòse nou fòse vise l, tout fòse n ap fòse l vise, l ap kraze filyè yo, epi finalman l fware. Paske lè n ap pale de maryaj, fò n pale l nan tout detay li. Pinga n al wè maryaj la nan dekorasyon legliz la, nan chante Etènèl repann ta pè a. E jodi a yo pran maryaj kòm yon teyat. Kote yo tèlman pran l kòm yon teyat, lè yo pral fè seremoni an menm, kote yo pral leve, yo pral mete bag la menm, seremoni nipsyal la, kote yo pral leve vwal la, pastè a vin pran l kòm yon teyat pou fè moun yo bo la. E se bo a sanble ap tann. Yon bagay si sakre konsa, pa ta ka debouche sou plezantri griyen dan. Paske kote yo chita la, yo yonn pa konn kote yo ye. Gen de lè mesye a konn renmen fi a, men li gon bagay kache li pa ka di fi a. Li gon maladi, li gon kriz ki konn ap pran l chak mwa, li pa ka di fi a sa. E kèk fwa se anndan maryaj la, gen de lè fi a menm kouche sou kabann li, lè l gade l pa wè nèg la. Li konn se soti li soti nan twalèt la ale, kriz la pran mouche nan nwit la, li tonbe l atè a lontan. Li blayi atè a, avèk kim nan bouch li, li gen malkadi. E lè l te renmen madam nan, li pap janm ka di l sa. Men dam nan sezi, li sote, li debouche, se yon fatalite ke l pa t konn sa. E depi lè a gon kè sote nan fwaye a. Depi lè a gon eka. Depi lè a gon mezantant, gon dechiri, legliz pa di anyen nan sa. Sèlman legliz la pou l marye nou, pou chante kantik la, pou bay dat. E sepandan, nan tèks nou te li yè, nan Levanjil selon Sen Matye, chapit 16, ki pale de la Césarée de Philippe, nou jwenn yon nòt ladann, nan vèsè 20, kote li di, je te donnerai les clés, ce que tu lieras sur la terre sera lié dans les cieux. Sa vle di, de moun ki pral marye, yo gen dwa vin kot pastè a vin pran dat, epi pastè a nan sajès ke Bondye ba li, di yo, m regrèt enfiniman, maryaj la pa posib antre nou de. Paske nan vizyon pastè a, li wè maryaj sa san avni. E lè nou pran maryaj la, mesye, se pi gwo tò legliz fè maryaj la jodi a. Lefèt ke li pa fè yon lekòl prenipsyal, li pa bay okenn eksplikasyon. Pa egzanp, gen yon fenomèn nan maryaj la jodi a, se yon fenomèn de laj. Moun yo pa gen menm laj. Gen de laj moun yo pa gen, yo pa gen menm laj. Li pa twò mal, yo pa gen yon twò gran eka. Epi gen moun tou, sou le plan fizik, laj li a pa tèlman deranje l paske li pa janm malad. Ou konnen n ap pran 5 jèn la de 25 oubyen de 20 an, de 18 an epi mete yo kanpe ansanm. Tou depan de sa yo pase pandan pelerinaj 20 an sa a, yo chak pa gen menm vizaj. Gen moun ki gen 20 an la, ou wè l sanble yon vye granmoun tèlman l soufri. Depi l piti l ap malad, li pral lopital. Sa vle di 20 an pa l la, li fè l nan pelerinaj, li fè l nan tribilasyon. Genyen menm 20 an pa l la, gade, li tèlman byen parèt. Wa wè eleman sa sanble. M gen nèg m konn kanpe ansanm avèk yo. E lè m ap di yo laj mwen, nèg la sezi. Paske laj pa m nan, m pa pase tribilasyon, m konvèti a 17 an daj, m gen 38 an de konvèsyon. Sa vle di jenès mwen pase nan pye Bondye. Nan laj m gen la, m gen 55 an. Gen yon eleman k al lakay mwen, yon pastè k al lakay mwen, epi n ap pale avè l, epi l ap esplike m tribilasyon li, epi bouch mwen al chape m al mande misye ki laj li, misye gen 44 an, misye sanble granpapa m. Sa k genyen, e chemen nou pakouri pou n rive a, ou konnen lè w pale de chemen, ou pale de wout, tout wout yo pa menm. Gen wout asfalte, gen wout adoken, gen wout dlo, gen wout wòch, gen wout labou tè. E tout moun sa ki pakouri tip de wout sa yo, li gen yon gran reyaksyon sou li o pwen de vi fizik. Paske, yon nonm ki fè klasik, kòm Fleury nou t ap di la, lè w gade Fleury, ou wè se yon nèg ki bon, yon kouran dlo, pa vre? Li pa konn tribilasyon, li pa konn soufrans, tout jounen l ap ri, li byen. Men, gen lòt nèg, w ap pran nèg nan menm laj avè Fleury, mete yo kanpe la, w ap wè l sanble papa Fleury, paske li nan di li menm. Li nan monte desann, li nan tèt chaje. Gen nèg konn ap manje kè l kase. Kè l kase poukisa? Pou demen. Li wè manje a jodi a. Lòt jou m t al fè yon gaz avèk chofè m. Pandan m al fè yon gaz avèk chofè m lan, epi gen yon polisye ki vin kot misye. Polisye a di misye, monchè m pa gen gaz non nan machin mwen. Men polisye a ap pale a chofè a, men se sou mwen zye l ye. Epi chofè a di m, sèvitè, bon, jan w wè polisye a ap pale a la, se ou l wè wi la. Bon, m pa konn sa nou ka fè pou misye la. M di misye, an nou met yon ti gaz nan machin misye a non. Ban misye sa la. M ba misye 100 dola. Epi, ou konn sa polisye a di? Polisye a di, misye, m p ap ka fè gaz pou tout la non, paske m pa konn demen ki jan demen. Ou konprann? Nan kalkil demen an, w ap manje jodi a kè w sote. Men li pa menm yon nèg ki toutafè l pwograme. Ou konprann, toutafè l pwograme, epi l viv kòm rien n'était. Bon, li byen, li byen ere, li pa gen anyen sou kont li. E lè w rive nan nivo filozofi kretyèn sa a, ou ka dekouvri ke w pa gen anyen sou kont ou, ou byen. Ou byen wi. Men jodi a nou tèlman met chay sou do nou, nou menm doute de menm Bondye. Pa egzanp, nou gen yon fenomèn de laj dans le mariage. Sa m ap di a la, e pa bagay nou ta di nan yon ti kou benevòl konsa. Nou bagay chita etabli lekòl menm wi. ki pou ta fèt, paske pou ramne yon moun a lavi a de, pa plezantri non. Lefètke nèg la sèlman gen dezi pou l dòmi avèk yon fi, li pa ka ret konsa, sa pa ka ba l anyen pou l al marye non. Èske l gen le mécanisme? Gen moun li konn marye, gen de jèn gason l marye, l toujou ret jèn gason, l pa janm yon pè de fami non. Paske li pa gen zantray patènèl. Gen de fi k marye avèk yon nèg, fi a oblije manman l papa paske mesye a pa yon papa. Li toujou ret yon mesye. Se yon mesye l ye, men li pa kouvri timoun yo de patènite. Li pa gen nati patènèl. Il y a la nature paternelle. Gen nèg malgre l marye l al rive yon kote la yo ba l manje, l manje kont kò l la. Li bliye si l gen kay wi. Li manje l siye bouch li bon. Bon gen nèg ki tèlman malonèt, li konn marye avèk yon fi a nouris. Fi ap leve, fè bibwon, misye kouche kouche la. Bon gen nèg ki tèlman debòde nèt, gen nèg ki di li pa ka pran sant nouris. Li leve l al kouche nan ti koridò, se li pa ka pran. Li oblije pran sant nouris la, se pa li ki bay nouris la, se pa li ki fè nouris la, se pa pou li nouris la ye. Legliz, kote w ye devan sitiyasyon sa a? Bon, pa egzanp, an nou pran fenomèn laj la, mesye. Fenomèn laj. Laj, laj yo pa menm. E yon eka. Ou konnen gen yon bann granmoun ki gen chalè granmoun nan kò yo, men yo vle marye avèk jèn ti gason, tout bagay. E yo gen yon bann dezi, yo gen yon bann bagay. E ti mesye yo menm ki renmen sa tou, chanèl tou. Epi finalman ou konn jwenn e ti jèn gason sa a. Gen yon eka, gen yon montay de diferans ant laj yo, mesye. Ki laj ou ta di dam nan gen 50 an, Epi ti nèg la gen 24 an, 25 an. Men sa pa anpeche, o sa m tande a, m byen tande l e l byen sonnen tou, paske eka de laj la li nòmal, paske chanalite pa mezire laj. Ou pral jwenn se ti gason ki jèn, epi dam nan menm se yon Selina l ye, malgre l legliz men toujou yon Selina. Yon Selina ki anvi, pa mari l te mouri, oubyen li gen yon fenomèn kèlkonk, bon li vle refè vi li, men se yon ti jèn. Ti jèn sa mezanmi legliz pa dan anyen nan sa bon finalman 25 ans pwal toke a 49 50 gon eka gon vale e vale sa nap mete ladan ni menopoz lè nou di menopoz kisa nou vle di nou di menopoz la sa vle di fanm nan gon degre li pral rive daprè laj li li pa regle ankò. E depi dam nan pa pral regle ankò, li gen de fenomèn ki kondwi a menopoz la, li vin pa gen aktivite, aktivite seksyèl, li glase oubyen li frijid. Se nan kou nou ye, nou di ba yo, nou di yo brit, epi nan rafine yo, sa nou di. Ok. E imajine w dam sa ki nan wout, li an mach vè menopoz li. Sa vle di aktivite l aktivite seksyèl li, pa ka dòmi, gratèl li, tout bagay sa yo be. Men ti gason an li menm 7 sou 7. Chofè! E dam nan, bon l kouche kouche l, se jou l ap tann. Dayè, e gen plizyè fenomèn ki kondwi a menopoz la, gen doulè rimatism, kote ke nan anndan zo li, li santi yon fredi, w ap wè dam sa toujou gen yon ba nan pye li, ou konprann? Li pa sèlman nan kou anmède l, paske l ap apwoche, li bay fas li laba. Sa vle, ou wè, lavi a, se w ap vini, pa vre? Pandan w ap vini, se lavi a, ou te jèn, ou te fèk parèt, men lè w ap kolekte laj par des années, melanje avèk maladi ke w soufri, kounye a ou bay fas ou laba. Lè w bay fas ou laba, sa vle di ou an wout pou w ale, ou prale. Paske lavi a se 3 degre li ye, vini, fè yon ti rete, epi ale. Men gen de moun, daprè laj li, daprè tout estrikti fizik li, ou wè l se yon moun ki pral, pa deranje l. Men toujou, nan chanalite nou, nou toujou vle rele l. Li mare pakèt li, dyakout li sou do l, li prale. Sa w genyen? Rele yon moun ki nan menm kontenjan, nan menm ekip. Paske li menm li pral, se sou somèy, sou dòmi, ou menm menm ou pral grate l. Legliz te dwe wè bagay sa yo. Nan menm vèsè m sot di w nan Matye 16 la, lè de moun sa vin pou marye devan pastè a, pastè a pa sèlman la pou bay dat, pastè a gen otorite ke syèl la ba li, syèl la ba l yon kle pou di l maryaj la pa posib. Mesye dam, bon m regrèt enfiniman selon la sajès kretyèn, selon la limyè ke Bondye ban mwen, maryaj pa posib antre nou de, paske se yon maryaj san avenir. Men ti nèg la gen 25 an, men ou menm ou gen 49 an ou pral sou senkantèn ou, n ap rive demen la, yonn nan nou pral nan lanfè. E lè ti gason an bezwen madanm ni, bezwen chofe, bezwen pase men nan kou, pase men dè do, ou menm dòmi pran ou fatige, ou pa nan tout aktivite sa yo, li twò chofe e li reveye w twò, li reveye w twòp nan dòmi. Se pou te, se pou te toujou e up avè li. Men poutèt sa lè w pwale, ou pa sou bò l, paske ou glase, ou frijid, e li menm li chofe anpil. E w a sezi wè ki dega misye ap fè. E legliz pa gen dwa fè maryaj sa yo. E gen anpil maryaj ki pa reyisi, maryaj sa yo sou kont pastè yo. ki mank de sajès. Gen moun ki pa posib pou marye yo. Menm lè w te di w p ap marye yo kite legliz la, sa pa fè anyen. Lè zye yo klè, y a tounen. Y a konnen e yo te di yo. Paske te gen yon pastè, de moun vin pou yo marye, e pastè a di dam nan, bon, ou vle marye, se vrè, men si w ta marye, ou pa jwi maryaj la, sa w ap di? Dam nan di lè l rive, l kòmanse gen laj, li lè pou l marye. E finalman, yo marye vrèman. Yo marye nan lendi. Nan lendi, non, non. Yo marye nan jedi, mesye a mouri lendi. Pandan nan lune de miel, kote yo kouche a, dam nan leve au cours de la nuit, epi l jwenn nèg la rèd bò kote l la. Sa vle di, lè nou pale maryaj, e pa bliye kote nou ye la, nou nan phénomène de race et la chrétienté devant le mariage. Devan le mariage, nou jwenn, e nou pa. Paske kretyente a, se yon vètman ou met sou ou, men ras la se yon nati. W ap jwenn gen moun ki gen nati menm pou viv a moun menm. Se yon nati l gen. Se pa yon disiplin li bay tèt li non. Paske lè yon moun bay tèt li yon disiplin pou l fè yon bagay, li ka, se yon disiplin. Yon moun ki bay disiplin li pou l gen yon respè. Yon jou nan chare l di l pawòl, li ka di w kont betiz ou wi. Paske se yon disiplin li bay tèt li. Men anndan l, frekansite radi a toujou anndan l. Men moun sanse se ras la menm, se nati l ki konsa. Gen moun nati l menm pou l pa janm reponn lè moun di l bagay, menm si w te ofanse l li p ap reponn, paske l gen yon nati anndan l. Men gen moun ki pa reponn ou an, se yon disiplin li bay tèt li. Daprè sa l pase, daprè sa l wè tou, daprè sosyete a l ap elve a tou, li ba tèt li yon disiplin. Men sa vle di nati joure a toujou anndan l. Men se sa k fè nou menm jodi a, n ap etidye ras e kretyente devan le maryaj. Nèg ras la, li marye, n ap ba nèg ras la reyon sa a, n ap ba nèg kretyen legliz chita sou ban an, nou ba l reyon sa a, paske yo toulède konvèje vè le maryaj. Yo toulède. La race et la chrétienté devant le mariage. Trajektwa ras la, m ta di se yon wout adoken oubyen wout asfalte. Men trajektwa kretyente a devan le maryaj la, se yon wout dlo, yon wout wòch, yon wout labou. Gen moun ki marye, sa fè moun pa konn afè l. Li reziye l, li pèdi. Piske l te gentan di wi deja, bon l aksepte wi a, ke l bon pou li, ke l pa bon pou li, li p ap janm al jije devan pastè, li reziye l. Paske granmoun pa jije granmoun. Gen nèg ki pa vle moun konn afè l non. Enben se la. Se sa k fè li di nou menm Ayisyen sou le plan kiltirèl, nou te konnen menm yon bèf n achte pou n achte l sou ras. On kabrit tou se pou n achte l. Enben l pa mal. Si n ap marye avèk moun nou marye sou. Paske gen moun nan katye a, bò lakay la, nou gen tout òd jeneyalojik la devan nou. Nou wè kòman gran sè a soti, kòman ti sè a soti, nou pa ka al antre la. Nou wè, nou wè. Premye nèg ki pase a, li pa soti byen. Ou gran timoun. Menm si se yon chanalite ki nan kò w, ou anvi dòmi dèyè do fi. Men je w klè. Ou wè gran sè a. Ou wè lòt sè a ki vin aprè a. Ou wè lòt sè a ki vin aprè a. Si w al antre la, se bon pou ou. Èske nou konprann byen? Alò pa bliye, en ce midi, n ap pale sur phénomène racial et la chrétienté devant le mariage. Nou konnen, nan plizyè kesyon ki va poze, yo pral di nou si quelqu'un est en Christ. Men si quelqu'un est en Christ la, èske w sipoze être en Christ va équivaut à la race? Jamè! Paske konvèsyon an li menm, li donte nati a, li mete yon sak sèl sou li, men nati a, paske yon nèg ou mare a kòd avèk yon nèg ki aksepte volontèman li chita la, se pa menm bagay non. Nèg ou mare a kòd la, chak fwa ou vire ou wè dan nan kòd la. L anvi delage, men nèg ki volontèman aksepte chita la, w ap wè l se yon soumi, paske delibereman, il a accepté de rester assis. Se pa pye l ki mare ki fè l chita a, se pa bra l ki mare ki fè l chita a, li aksepte delibereman kòm yon volontè, li chita. E de tout fason nou p ap ka pran m. Kijan nou p ap ka pran m nan? Paske obeyisan an, obeyisan an, soumi an, li toujou siperyè a presyon an. Gen moun se yon presyon pou fè l pou l ret la, men gen moun li vin di w, bon m vin ret avè w wi, m vin fè jounen avè w wi. Sa se yon volontè li ye. Yon moun ki vle mache avè w, avè yon moun ou antrene pou fè l ale, pa menm bagay non. Men se la le problème de la race. Gen moun nan se tout anndan l. Gad gon fi w marye avè l, pitit ou ap toujou gon manman wi. Paske l gon nati matènèl anndan l. Men w gon fi w marye avè l, ou mèt vin anfante avè l, l ap toujou yon fanm ki fè pitit, men l p ap janm manman. Paske jodi a ou jwenn yon fanm, la diferans ki egziste ant yon fanm ki fè yon pitit avèk yon mè de famiy, se pa menm bagay. Paske mè de famiy nan, li gon zantray. M pral montre w le mécanisme d'une mère de famille. Mè de famiy an, tout sousi l se pou pitit li manje wi. E depi pitit li manje, l santi vant li plen, se jwa l. E legliz bezwen konn sa tou pou ramne la nature maternelle. Gen de fi anndan legliz, li pa manman vre. Li se yon fanm ki fè pitit men li pa manman. Tout sa yo fò n etidye wi nan maryaj la. Paske gen de timoun malgre swadizan manman l la men l òfelen. Kisa k manman an? Se non an oubyen atansyon an oubyen kouvèti a oubyen prela a? Legliz pa fè anyen pou sa. Sèlman legliz li gen kisa l ye? Legliz gen yon gwoup moun ki vini, men li pa fè okenn tretman. Paske legliz la merite pou l fè yon tretman. E ki fè nou menm selon sa nou konprann de legliz la, legliz la pa oblije yon antite ki gen yon sèl chèf ap dirije l, li oblije gen plizyè. Paske legliz c'est un gouvernement qui subdivisé en départements. E chak depatman gen yon minis sou tèt li. M te di sa nan yon legliz, pastè a fache. M di lè w mete yon nèg dyak, dyak kisa? Yon dyak se yon minis. Si l minis, fò l gen ministè. Pa egzanp, an nou pran le pwoblèm de la famille. Ta dwe gen yon dyak responsab le département de la famille. Pou l responsab fanmi, se fanmi ki sou kont li. Lè yon fanmi vin ajoute pa maryaj, fò l konn nouvo fanmi sa a, nouvèl fanmi sa a, ki tretman nou pral ba li pou n antre dans le concert familial. Paske gen de fanmi w ap gade la, yo fè sanblan ap vin legliz ansanm. Se pa vre non. Yo chak gen kabann pa yo wi. Gen dam ou wè l vin la, l ap pran pòz madan marye. Se yon vèv li ye. Paske mesye a gen kabann pa l, li menm li gen kabann pa l. Al nan nwit nan kay la, antre nan nwit nan kay la pou w wè yon bagay. Lè w rive nan li konjigal la menm, gran kabann, gwo kabann ou wo a, yon sèl moun ki kouche sou li. Kot patenè a? Swa l poko antre, swa l dòmi deyò, swa li pran yon ti kabann li met nan koulwa. E ki vin ba nou yon etid, étude de trois types de veuves. Il y a le veuve naturellement veuve, il y a le veuve interne, il y a le veuve vivant. Se twa vèv ki genyen jodi a. Lè w pran le veuve interne, kòman li ye? Malgre l anndan kay la, men se vèv wi li ye. Paske li a mesye a yo pa viv, yo pa gen lavi konjigal, chak moun gen kabann pa yo. Le veuve vivant, se yon dam ki marye, mari l pati, mari l pa ka vin chache l, gen pwoblèm imigrasyon, gen pwoblèm vwayaj, li vin yon vèv vivan. La veuve naturellement veuve la, se vèv mari l mouri. Li te antèman mari l, te nan simityè, li te wè yo antere mari l, sèkèy la antre nan tè devan l, sa li natirèlman vèv. Konbyen vèv ki genyen mesye dam? Yon vèv entèn, sa malgre tou le 2 moun yo la, men poutèt yo pa gen lavi matrimonyal, lavi konjigal balanse, dam nan se yon vèv li ye. Paske w a imajine yon nèg ki leve nan yon fanmi, li wè manman n a papa l, youn pa janm gade lòt nan je. Se nan fanmi sa l leve, pa vre? Diskisyon, joure, li pa leve nan sa li menm. Li kwè nan amou, kwè nan pase men nan kou, kwè nan cheri, cheri, cheri. Men dam sa ke l marye avè l la, li gen yon apeti pou l kenbe yon ènmi pandan 22 jou. E vin jwenn si yo gen yon ti gras la, kay la gen plizyè chanm. Li gen chanm pa l, l antre, l fèmen l an kadna. Epi l kouche kouche l. Nèg la kòmanse yon ti santiman, e l ta renmen wè madanm ni. Bon, li pase nan koulwa a, monte desann, madanm nan fèmen anba kle. Kèkfwa ou jwenn li chita, ou jwenn li chita nan kwen an. Li pa abitye nan vi sa li menm, podyab. Men madanm nan gen anndan, li gen fyèl. Li kouche kouche l. E mezanmi, nan dosye sa, e pa de bagay nou ta gen pou nou di. Pa egzanp, lè nou pran sur le plan, kòman m ta di sa? M ta pran sa sur le plan vigueur sexuelle. Gen 3 tip de moun au point de vue vigueur sexuelle. Gen moun ki frijid an li menm, li pa gen okenn dezi. E gen nèg menm ki gade, pase l pase kote yon moun epi li gen yon aktivite pran. Gen nèg ki pa ka chita nan lòt bò a. Se sa k fè gen kèk legliz ki pridan, gason chita nan mitan, fi chita nan mitan. Paske gen yon atraksyon seksyèl, gen yon atraksyon. Gen nèg depi l chita kote yon fi, l gen yon gratèl. Menm si l ap priye. Li oblije izole, li oblije tenpe li, paske li gen yon fil dekale. Enben, tout sa m ap di a la, se pa bagay m ta dwe di nan yon ti kou aprè midi. Se yon lekòl, yon seminè ki ta pou fèt, epi yon vi. Paske gen de fi, tout tan mesye a pa grate l, li pa ka enjekte dezi a nan li. Men gen de fi, gason, yo gen yon dezi balanse. Semèn sa a se fi a ki te gen dezi a, lòt semèn nan, sitou lè gen manje, gen abiman, pa gen twòp afè pa bon, dezi a balan. Kèkfwa se mesye a, kèkfwa se, men gen de fwaye, se yon sèl moun ki gen dezi a. Paske dam nan se yon frijid li ye, li pa gen okenn dezi li menm, nati l menm. Li gen yon nati frijidè. Wi. Gen moun ki frijid a demi. Gen moun ki frijid totalman. Ki pa gen okenn dezi. Tout sa yo, se pou yo ta etidye yo. E pou yo ta mete yo dan lavi matrimonyal la. Paske jodi a, gen anpil kòz de separasyon, yo soti an kèlke sòt nan sitiyasyon sa yo. Men kòm legliz jodi a, se sèlman l selebre maryaj la, se sèlman l pran dat la, pastè a gade kalandriye li, li gade ajannda li, li wè moun yo k ap marye a, yo konn vle marye an desanm. Paske an matyè de sajès, lè w ap marye, ou gen dwa anvizaje mwa, men ou pa ka anvizaje dat, se pastè a ki pou ba w dat. Pa rapò avèk pwogram li, li gen dwa p ap la tou. Pa egzanp, tout moun ap marye an desanm, pa vre? Pastè a al gade kalandriye l, li wè an desanm nan, dans les jours avant de décembre, li p ap la, epi l voye maryaj la nan andan 24, 27, ou konprann? E dat sa a, nou bay li epi maryaj la pral fèt. Men mekanis de maryaj la pa rapò a ras, pa rapò a kretyente. Pa egzanp, gen yon lòt bagay nou wè ankò. Gen yon ti pitit tankou de timoun ki leve ansanm avè nou. Se priyè nou ki grandi yo, epi yo vin gran demwazèl, yo vin gran, yo vin rive lè pou yo al marye. Nou pa ka kite y al marye konsa, fò nou konn ak ki moun y ap marye a. Paske yon nèg ki vin legliz la la, apèn 2 mwa pèseverans li gen, nou yonn pa konnen l. Yon ti fiyèt depi l piti la, n ap ba l ti sirèt, n ap ba l ti bonbon sèl, kounye a l vin gran demwazèl, li pral antre nan lavi matrimonyal. Eleman sa a, 2 mwa konvèsyon n nan, li sifi pou n lage ti fiyèt sa a nan men n. Kòm nou menm, nou pa gon kretyente tou. Nou gon gwoup moun ki reyini k ap chante, men n pa fòme chèn de la kretyente, sa vle di youn se lòt. Paske yon vye sè nan legliz la la ki gon ti fiyèt nan men n, ki vin grandi nan men n, ke l pral marye, nou tande pastè Marcel anonse ke Jeannette pral marye. Legliz dwe an branl pou konn ak ki moun Jeannette pral marye a. Paske se yon kòd fanmi nou ye. E kòd fanmi sa nou ye a la, eleman sa ki gen 2 mwa konvèsyon an, nou poko ka lage ti joli flè sa nan men n non, nou pa konnen l. Nèg la konn legliz la, li toujou wangatè, li toujou masonlòj, li toujou nan tout vye aktivite l, li gen chanm li, gen kote pou l dòmi, li toujou gen lwa k ap vin danse avè l. E depi l te piti, li gen yon lwa k reklame, ki konn vin kouche avè l. Ti fiyèt sa a k ap woze zong, ki pa konn anyen an, n ap lage l ba li? Pou koulèv sa a, l vale l? Alò, kòm nou legliz, bon, finalman, se tout konsepsyon kretyèn nan k ap refèt. Pou n antre ladann tout eleman yo. Sa se yon lòt konferans li ye, la chrétienté. Pou n ta ba li tout eleman yo ki fòme la chrétienté a, pou n ta sove lafas. Pou n wè omwen si n ta genyen yon pousantaj de moun ki reyisi, swa an maryaj, swa an lavi pratik, swa an lavi kontini. Men malerezman, kretyente, ou wè tout nèg sa, kisa yo fè? Etidye epi pastè. Yo ta gen plis pastè ke legliz. Depi nèg la nan lekòl biblik, depi premye ane lekòl biblik, se pastè ki nan tèt li. E sa se yon domaj, se yon enfimite. Li pa al etidye pou l gen konesans de la pawòl non. Li pastè, li reveran. Epi reveran pa l la, se legliz li pral jwenn talè. Li nan yon legliz avè pastè a la, yo gen yon mezantant, epi chire legliz la, epi ou tande men li kòmanse yon bagay la, li kòmanse yon bagay la, yon bagay kokoye la. Pa gen nèg k al etidye pou avwa la connaissance de la parole, y al etidye pou ka vin chèf dirije. E sa k fè nou gen tout dirijan sa yo, paske yo pa konn sa sa vle di dirije. Paske dirije yon moun, se viv avè l, se trete l kòm moun, e pran l kòm tout dimansyon li, e syèl li nan men w tou. Lè w ap dirije yon moun, syèl li nan men w wi. Li pa wè Bondye, se ou l wè. Men jodi a, sa k fè nou gen tout pil dirijan sa yo, se paske yo pa konn enpòtans kòman yo dirije yon moun. Gen moun ki nan yon legliz, menm non pastè a li pa konnen. E se bèje l. Bèje a, li ta oblije kanmenm gon minimòm de siveyans. Men malerezman, se pa konsa. Pwoblèm ras la, pwoblèm kretyente a, pwoblèm maryaj la, ou ta vle wè l an triyang, se yon triyang li ye wi. Se yon triyang li ye, ras la, si w ta vle trase yon triyang pou nou menm k ap pran nòt, ou fè triyang nan. Avèk triyang sa a, ou ka gen yon ide an kèlke sòt. Kretyente a, nou mete l anlè paske l gen Kris ladan li, nou p ap mete l sou kote. Men ras la, orijinalite a, nou mete l sou kote. Epi maryaj la li menm ki dilèm nan menm, ki ne a menm. E maryaj la se yon ne. E se ne sa a ki jodi a e bay sètifika pou plizyè moun al nan lanfè. Gen moun apati de yon vye maryaj li te fè li p ap sove. Li oblije ale, li oblije al yon kote, jwenn yon lòt fanm. Li pa ka kontinye vi a, fi a pati, fi a vire do kite l. E gen de fi w al pran pwoblèm rasyal sa a, Li pa t yon moun ki gen kouray pou l soufri. Li se yon moun ki gen sèlman, li la pou abiye, met rad, tout jounen l ap shopping, tout jounen l ap achte soutyen pa 3, kilòt pa 3, jipon pa 3, se sa k nan tèt li. Men l pa kwè nan ede w travèse yon vale, nan di. Pou l ede w travèse vale a, epi lè w fin janbe vale a, tout soulajman, tout konsolasyon ap vini. W a sezi wè, li pa ka travèse vale a, l ap tann konsolasyon an, l ap tann salad la, l ap tann poul fri a, men li pa ka ede w travèse moman difisil. M sonje m te akeyi yon fwaye, yon fwaye ki anfas yon gwo difikilte, dam nan marye, epi afè mesye a pa bon, epi yo nan yon kay yo pa ka peye lwaye, yo pa ka peye fèm, mèt kay la al pran uisye pou voye bagay moun yo deyò. Voye afè fi a deyò. Uisye demen maten a 8 è pou al voye tout afè e dam nan deyò. Epi yo vin kote mwen, dam nan vin kote m a dlo nan je l ap eksplike m sa. E w ap gade yon jèn dam, epi men sa k vin pou li. Li pa gen fòs devan sa. Enben, kisa m te fè? M te di li, m te mande l kòb kay la, konbyen kòb li ye. M te ba l yon grann pati kòb kay la pou l pot ale, pou anpeche katastwòf sa a, voye afè l deyò, jèn fi. Yon jèn fi pa ka pran sa kòm souvni pou voye afè l deyò. E lè m te fin bay kòb la, m fin peye nèt. Li nan kay la avèk mesye a. Y ap viv, wi. Poutèt m epanye yo de fleo sa a. M pa t sèlman epaye yo de fleo sa a non. M t ap suiv yo, mande yo kòman yo viv. M mande mesye a, sa mesye a fè yon ti lekòl, wi, ki pa reponn. Yon ti lekòl ki pa reponn o bezwen familyal. Nan di. Epi m di mesye a, voye dam nan pou mwen, m ta fè yon ti chita pale avè l. Epi pandan m fè yon ti chita pale avè l, m di l kisa l konn fè kòm aktivite pou ede frè a, a ti monnen lekòl sa misye ap touche a. Dam nan di l konn koud. Se koud li konn koud. Epi m di l, bon, m ta renmen achte yon machin a koud fè w kado wi. Epi li di m, oh, se vre? M di wi. Li di m, bon, gon frè levanjil la ki konn vini avèk tèt machin sot la. M di m pa nan afè tèt machin. M ap voye w nan magazen pou al pran pri yon machin. L al nan magazen, l al pran pri yon machin. Machin li ta renmen an, ki ta ka ede l an de sistèm, kouran e pedal la, yo vann li 2600 dola. Li tris lè l tande bagay sa nan magazen an, e menm magazen an wè dam sa pa gen figi a machin sa. E lè l vin kote m nan lasware, li di m, bon, m t al nan magazen an, men machin yo, men machin yo. Epi m tande yon vwa nan kè m di m, achte machin nan ba li. M ba l yon kòb pou l al depoze nan magazen an. Lè l al depoze kòb la, mèt magazen an tèlman konnen l ap mal pou jwenn kòb la nan figi mizè fi sa a genyen an, mèt magazen an di si l kite yon mwa pase, y ap mete 100 dola sou pri machin nan. Epi lè l vin pote pwofòma a ban mwen, pote kòb la l te vèse a, resi a, lavwa de Dye di m ba l rès kòb la. M ba l rès kòb la. Magazen an tèlman sezi, yo voye 2 teknisyen vin monte machin nan ba li lakay li. E moun y ap viv, y ap viv wi kounye a. Y ap viv ansanm wi. Mesye avèk madanm nan y ansanm, y ap viv. M peye kay pou yo, m achte machin a koud la bay dam nan pou l ka soulaje vye frè a k ap fè yon ti djòb lekòl ki pa ka soutni ekilib familyal la. Alò jodi a, legliz marye nou, men li pa konn sa nou viv, li pa konn kòman nou ye. Konprann? Se la pwoblèm nan. Se la ne a menm, ne familyal la. E pwoblèm lajan, pwoblèm ekonomik la, pwoblèm. Gran mezantant, pou n pa di de gran divòs, pa rapò pa gon sous dalimantasyon. Dam nan p ap fè anyen, e mesye a menm ti revni an oubyen ti fasilite l la pa ka ekilibre fanmi an e ki mete anpil tèt chaje, anpil dilèm dans la vie à deux. Alò pa bliye nou t ap pale sur race et chrétienté devant le mariage. Si yon dam avèk yon mesye yo marye epi toujou gon mezantant, mesye a menm li tèlman prese sa t ap leve men. E premyèman, nou konn jwenn batay chòk fanmiy nan, li konn toujou soti nan ras la tou. Gen moun ki jenès pa ras menm. Gen fi gon dyab sou li se pou l toujou ap kouche a gason, se yon dyab ki sou li. Mari l pa janm satisfè, se yon demon l gen sou li menm pou sa. Se nan ras la li pran dyab sa menm. Sa vle di nou menm malgre n legliz, nou pa ka efase eskalye rasyal la. Malgre n legliz n ap lapriyè, n ap fè jèn, n ap fè vèy de nwi, nou pa ka efase eskalye rasyal. Ou wè poukisa m mete l eskalye? Poukisa m mete l konsa? Paske eskalye rasyal la, li petèt monte, li petèt desann. Gon kote w tonbe frè m, menm levanjil la w ap pèdi. Tande? Paske eskalye rasyal sa li twò fò pou ou. Afò, ou konprann, chache bann ou, chache parèy ou. E gen de moun yo pa parèy menm. Nou fòse marye, se sou zikap nou ye, nou pa janm pedale. Yon pwason pa ka al marye a yon zwazo. Paske zwazo a se sou branch li poze, pwason an se nan lanmè l naje. M pa gen pwoblèm pou yo rankontre sur le rivage, men lavi ansanm. Ou wè tout jounen gen de moun, tout jounen yo nan reyinyon, tout jounen yo gen yon mezantant. 15 jou byen, 22 jou pa byen, 15 jou byen, 22 jou pa byen. Pase a fè reyinyon, pase men nan kou, priye avè yo. Sa p ap janm reyisi paske se yon pwason, se zwazo, yo pa gen menm vi, yo gen pwoblèm nati. Menm si n te met ajenou, fè priye, pase men nan kou, frere, frere, n ap toujou fè zikap la. Paske le poisson et l'oiseau, yo pa gen yon vi dansanm, paske zwazo a gen zèl pou l vole, pwason gen najwa pou l na. Non, mesye, li pa pridan ditou. Men, il se peut bien que rankont lan ka fèt sur le rivage. Nou konn wè sa, paske nou menm nou se jounalis dans le Seigneur, nou ka obsève la rencontre du poisson et l'oiseau sur le rivage. Pandan pwason an nan dlo a, epi zwazo a menm ap beke ti grenn sab sou rivaj la, li ka di, Bonjour, monsieur le poisson. Bonjour. Men sa sèlman. Yo yonn pa ka antann an fait d'affection, d'intimité pou y al viv ansanm, paske zwazo a se anlè l vole, pwason an se nan dlo l naje. E jodi a gen anpil maryaj ki fèt ki kontakte ant le poisson et l'oiseau. E se yonn nan rezon ki fè toujou mezantant, toujou déchirure, toujou separasyon, paske yo gen yon pwoblèm de nati. E se pou legliz te ede nou nan sitiyasyon sa a. Legliz pa anvizaje nati non, sèlman li la pou l chante, Éternel, répands ta paix sur ces époux à jamais, répands dans les cœurs chaque jour ton amour, ton amour. Dieu puissant, Dieu souverain, daigne prendre par la main et conduire au bon chemin ces époux jusqu'à. Kantik la pa bon. Ou pa ka chante yon kantik konsa sou yon zwazo a yon pwason. Non, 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 mesye, non, nou di non, non. Kantik la pa bon. Kantik la ap chita byen lè nou chante l pou de pwason ki viv dans l'eau. Kantik la ap byen chante, l ap bèl lè n chante l sou de zwazo e ki survolent, ki posent de branche en branche. Kantik la ap bon. Men li pa bon. Yon pwason, yon zwazo, yo p ap ka viv. Non, ap toujou gen dezinyon, ap toujou gen déchirure, ap toujou gen mezantant, ap toujou gen separasyon. Alò, mes chers amis, se sa nou te vle di maten an sur la race, la chrétienté devant le mariage. Anpil gras nan ou. Pi gran pase peche n yo. Gras ou se yon bagay dou. Kite li travay. Jezi ou se sous lavi. Ban m lespri ou san mezi. Jayi nan mwen kou yon pwi. Se lavi ki pap fini. Genyen anpil gras nan ou. Pi gran pase peche n yo. Gras ou se yon bagay lou. Kite li travay. Jezi ou se sous lavi. Ban m lespri ou san mezi. Jayi nan mwen kou yon pwi. Mwen pa bezwen lòt bagay pase ou. Mwen menm mwen pa vo anyen. Mwen genyen anpil peche. Se ou sèl ki vrèman sen, wi. 88. Jezi te fèt nan yon krèch mizerab. Kè li te dou e pawòl li emab. Maltrete li, mouri kòm yon koupab. Jezi, presye, leve men w pou di sa. Presye, presye Jezi, zanmi sèten, jiska lafen, li ofri kò l pou mwen genyen lavi. Jezi, presye, se nan loray, se li sèl ki bay lapè. Grangou ak swaf, se li ki satisfè. Lè tantasyon, li bay gras nesesè. Jezi. Leve men w pou di sa avè m non. Presye, presye Jezi. Zanmi, se li menm k ap ba w pisans levanjil la. Amèn, wi. Li ofri kò l pou ede lavi. Jezi, presye Senyè. Se zanmi tout moun, men anpil renye. Amèn, wi. Yon èd pou fèb yo li te imilye. Limyè lemonn, se li yo krisifye. Jezi, presye Senyè. Presye, presye Jezi, zanmi sèten, jiska lafen, li ofri kò l pou mwen gen lavi. Èske w gen Jezi deja? Èske w gen Jezi sa deja, frè m, sè m? Presye Senyè. Jezi te fèt nan yon krèch mizerab. Kè li te dou e pawòl li emab. Maltrete li, mouri kòm yon koupab. Jezi, presye Senyè. Presye, presye Jezi, zanmi sèten, jiska lafen, li ofri kò l pou mwen. bay lapè. Grangou ak swaf se ki satisfè. Lè tantasyon, li bay gras nesesè. Jezi, presye Senyè, presye, presye Jezi, san ki jiska lafen. Li ofri kò pou mwen lavi. Jezi, presye Senyè, se san ki tout moun men anpil rènyè. Yon èd pou fèb pou diminye. Limyè lemonn se yon ki briye. Jezi, presye Senyè.